Paske m te vle di yon bagay ki t ap sot nan kè m. Papa m te toujou aprann mwen, yon moun ou reyisi nan lavi w, se pa lè w gen kòb, se pa lè w gen machin, se pa lè moun renmen w. Ou reyisi nan lavi a, se lè w pèmèt yon lòt moun reyisi. Enben, papa m, papa m te reyisi. Li te reyisi pèmèt anpil moun jwenn travay, anpil moun mete manje nan bouch madanm yo, nan bouch pitit yo, nan bouch fanmi yo, e menm nan bouch de moun ke li menm li pa t ap janm rankontre. Papa m te yon moun ki te renmen moun anpil. Li te menm renmen de moun ke l pa t konnen pase pwòp tèt pa l. Papa m te renmen Ayiti. Papa m mouri pou Ayiti. Tout yo pral devan bawon samdi tèt nèg. Paske tè a pa fèt pou kannannan, li pa fèt pou egare, li pa fèt pou. Osi senp ke sa. Jan w di la la, nèg epa, kòmkwa ke anyen pa ka rive w, menm si bandi ap tire katouch la pa ka rive w. Abe, envite yon bandi, Babekyou, ki te fèmen gaz la, m ap tou pwofite pou m di, tande, m ap di Babekyou, avan w te fèmen baryè a, raple w, moun Lasalin te konn ap achte ti mamit diri a yon pri. Aprè w vin ouvè gaz la, e 4 fwa lavalè diri a vann, lwil vann. Anben bagay yo toujou rete konsa. Tande Babekyou, m ap di w, si w gen grenn, se pou w fè minis komès ou a revize tout pri alabès. Lè sa m ap wè w t ap fè grenn. Se pa sa, frè m, e ou menm ki konn sa sa ye, menm ti bagay la. Tande, e Babekyou sèlman ki konn sa sa ye, menm ti bagay la. Vwala. Oh! Gade yon kaka mesye. Menm devan laprès w ap di m ap fout blag. Bon bagay cheri, bon bagay. Si misye pa ka goumen pou sa, chatiman ap tonbe nan mouda Babekyou paske se li ki te di te fèmen gaz pou gaz te desann, men gaz pa desann, manje galon vin 400 dola. M di Babekyou, w ap pote chatiman pou kò w. Se pou goumen pou fè tout pri desann paske w fè gaz, se ou ki te bloke gaz. Donk, mwen menm, m pa gen m pè, kounye a la e Lasalin m prale m pran latè kowosòl. Gen moun ki ta akize gang Ti Makak la nan lanmò Edo Latisse. Ah, gang Ti Makak, sa, bagay sa m pa bezwen konnen, sof ke m konnen anbasad amerikèn, Eric Stromayer, Jassim, Madan Lalime, se yo menm k ap konplote touye tout moun. M envite yo touye m. Ou konprann? E yo m envite pou touye m. Kisa? Ah, monchè, w ap pale bagay, ekonomize tan w. Menm nan lari a, m ap pale de Madan Lalime, w ap pale m de Ti Makak. Ou pa gen bon sans. M ap pale w de Madan Lalime, m ap fout manje Joe Biden, Antony Blinken. Mwen k ap fout manje kounye a w ap pale m de Ti Makak. Ti Makak. Padon? Jistis. M vle bay Eric Pépé pa m nan pou l jwenn jistis pou kò l. Pou m mete l nan sèkèy li pou l ale. Depi yo kite m bay misye sa nan sèkèy li, m pa bay 22 jou. E di yo di se Madan Lalime, m t ap fè fo pantalèt sou li, kite anbasad la pou li. E di yo di se Eric Stromayer, m t ap fè l soti ak kanson sou li nan men. Donk, sa, m ale plis ke 10 fwa nan pati a. M rankontre, m al kay madan Maniga menm pou m jwenn li, m pa t ka jwenn. M pa okipe yo. Donk, sou tè a e pa pou kannannan ou ka gen la. Se vòlè genyen drapo a desann twò ba. Yo fèt pou yo ta moute l. Donk, Ex-prezidan Jovenel Moïse te di si nou pa sove diyite nou, diyite ap sove kite nou e sa k rive la. Se diyite nou k sove kite nou fè nou fè bagay koulè wouj sa yo nan gouvènman. Se Ariel Ariel la pa pou nou.